Mezanmi, patnè sa n ap gade la, misye gen yon mennaj. Men misye renmen mennaj la anpil. Mennaj la renmen misye anpil tou. Men, 14 fevriye rive. Vwala misye pa gen kòb. E l pa ta vle pase inapèsi devan mennaj la. Misye ap panse, l ap reflechi, l ap imajine ki plan pou l ta bay mennaj la, ki fason pou l ta pase, pou l ta rive bay mennaj li a yon chokola. Si w ta nan plas misye, kisa w t ap fè? Di m. An nou swiv. Misye menm arive panse ak tout bèl moman ke l te konn ap pase avèk mennaj la. Kèt! Jezi! Pa ta renmen pèdi fanm sa non. 14 fevriye pral rive. M pa gon goud e m pa ka pèdi fanm sa. M met gason sou mwen. M pral kot Mistè Jim, m pral fè yon plan avè l paske m ap mache tèt bese devan fanm nan. Fò m degoute fanm nan m ka ba l chokola. Oh Mistè Jim, sa k ap fèt? Ou konnen afè m nèg poze menn. Ah ou trankil ou la? M pa janm wè w non papa. Ah ou konnen nèg gen pwoblèm baz. Sa te ye menn? Ah monchè, lòt ou gen pwoblèm wi baz. Oh ki pwoblèm ou gen la menn? Ah monchè ou konn ti fanm te renmen m anba papa. Ah n gentan konnen 14 fevriye pral rive. Fanm sa tèlman renmen m baz. Chokola w anvi bay. Talè la m chita la menn lè m ap reflechi. Valè bèl moman m konn pase avèk fi sa baz. M pa ka bay fanm sa yon chokola baz. M ap wont devan fanm nan menn. Kisa manzè di w? Li di w si w pa bay chokola la, l ap kite w di m non. Si m pa bay chokola l ap kite m baz. Kounya yon ti kòb m bezwen prete nan men w la menn. E m pa sou anyen la non menn. Ah monchè si w gen kòb la ou pa bezwen pè prete m li non menn paske wè si w prete m kòb sa baz. M ka tou fè tou fè w vin kòb la la ankò baz. Bon w pa nan travay menn, kote w pral fè l Men sa m ap fè menn, m gentan met yon plan nan tèt mwen. Ou konnen peyi a pa gen sekirite menn. Ensekirite anvayi nan peyi a. Kounya la ou konn manzè pa rekonèt ou. Kounya la lè w fin ban m kòb la, m ap di w ki kote l ap tann mwen. A vle di w ap fin ba l, mèt vin pran kòb la ankò? Wi, epi m ap tou di w mache afè zam ou baz. Vin pran kòb la nan men manzè. Wè, gade, wè, wè djaz la? Oh shit, w ap tou ale sou li, w ap bon wi. Kòmanse jere kòb la non baz, paske fanm sa m pa vle fè zewo devan l non baz, m ap wont. Shit. Pa kite moun wè afè w tande wè. Ah ok, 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 afè pa m. Ok. Mesye, afè chokola m regle baz. E mèsi baz. M ap di w ki kote l ap tann mwen. La tande baz. Ah, pa gen pwoblèm. Depi fè 3 zè boul baz. M ap rive sou. Gentan mete w sou lè li. M ap rive sou afè. Epi depi m gentan lonje kòb la ba li tou pran wi. Ah men ok, m ap rive sou. M pa dwe ankò non baz. Ah men yeah. Ah men ok afè. Oh cheri! Oh mesye, afè chokola rezoud cheri, afè chokola rezoud. Mwen pot pil lajan pou ou, wè. Wè, m pa ta gentan achte chokola pou mwen. M pa ta gentan achte chokola, m pote kòb la pou ou pou al achte l. Moun pa ka manje, menm yon diri blan moun pa ka manje chak ane, chak ane yon kesyon de chokola, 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 chokola. Pa mennaj ou chokola tou. Oh oh, nou pral bwè chokola. Ban m kòb la vit, talè m tiye nou toulède la. Kèt mesye, cheri ou pase tchwè.